nouvèl pou nou ke giveaway mwen an, li ap fèt sou Alisha Cook Deco. M ap mete non an pou nou paske m jwenn anpil, anpil, anpil kòmantè moun k ap di m konsa ke yo p ap gen ase nèt. M jwenn anpil, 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 anpil mesaj. So, m panse ke si mwen fè li sou Alisha Cook Deco, l ap ankò mye paske p ap vrèman, kòmsi p ap gen anpil, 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 anpil moun. Yon fason ke si ke ou menm ou abòne sou Alisha Cook Deco, w ap gen chans pou leve premye pri an. Ok, pa bliye kouri kounya, ale sou Alisha Cook Deco pou abòne. E lè ke w fin abòne, aktive ti klòch ou, yon fason 12 fevriye a 8 è oubyen 8 è 30 pou resevwa notifikasyon giveaway lan. E pa bliye tou pou toujou siveye mwen nan pati kominote mwen an, paske se la ke m ap poste vrè lè ke m ap fè giveaway lan, mes chéris. Ok. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se Leisha, ok? Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou mes chéris, se toujou manje, se manje sou manje. Mwen pral fè yon spaghetti, men se yon lòt fason ke m ap fè li, epi mwen di konsa ban mwen fè ti videyo sa pou nou. Pa bliye si ke w potko abòne avèk chanèl la, m ap di w sa w ap tann pou abòne, e lè ke w fin abòne, pa bliye pou aktive ti klòch lan pou pa janm rate chak sèl videyo ke mwen poste, yon fason w ap toujou prezan pou vin enjoy ti videyo avèk nou mes chéris. E pa bliye si ke w potko abòne sou Alisha Cook Deco, m ap di w moman pa w lan pou fè sa kounya, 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 kounya. Ok mes chéris, pou mwen fè prepare legim pou spaghetti m nan. Ok, se yon fason kòmsi Meksiken konn fè manje konsa, sof ke lè y ap fè, li konn prepare chanpinyon. M panse ke m ap pote yon videyo kòman ke m prepare chanpinyon an. Se prèske menm jan, sof ke li p ap gen kamalon, li p ap genyen kisa ankò, sof ke sa li p ap genyen, lè y ap fè l yo pa kòmsi mete sa. Men mwen m ap mete ekrevis ladan li, m ap mete chanpinyon. Kidonk, n ap wè ke mwen gen 2 kalite, mwen te achte sa deja, m te vin gen sa. Mwen ap mete yon bon kantite, e sa k fè mwen itilize enpe nan sa. M ap mete piman, yon ti piman pike, yon ti pèsi, yon ti jiwòf, epi yon ti piman dous, wouj, vèt. M ap mete yon bon zonyon. M ap mete yon ti kal kreson. Epi pou mwen epise ekrevis mwen an, m ap mete yon ti kras asid pò, m ap mete yon ti pwav, ok, m ap mete yon ti pwav, ok, yon ti poud lay, epi m ap mete lwil kokoye, m ap mete yon ti sèl, epi m ap mete yon ti kras epis ladan li. Sèlman sa mwen genyen. Kidonk, mwen prale lave legim mwen yo, apre sa m ap koupe li, m ap tounen apre. Dlo spaghetti an k ap bouyi, nou konnen se nan sa ke mwen bouyi. Mwen souvan bouyi dlo spaghetti nan sa, paske nou konnen dlo toujou renmen fè mak. But sa a menm ke li fè mak, li pa pwoblèm. Mwen mete yon dan lay, yon ti sèl, yon ti pèsi, epi yon ti kras lwil k ap bouyi. Epi, n ap wè kòman manje a ap sòti apre. Ok mes chéris, mwen fin koupe legim yo, men ni, sa se chanpinyon an, n ap wè kòman sa fre, mwen kale sa, mwen koupe l konsa, sa m te genyen deja. Epi, m pa t mete tomat nan kòmansman, m te bliye, apre sa m vin mete 3 tomat, paske l ap bay salsa yon ti koulè, sòs la yon ti koulè, zonyon, piman dous yo m koupe, epi m pa gen piman pike menm jan avèk Ayiti yo, mwen toujou pike jiwòf nan sa. Li pa deranje, yo pap sòti tou paske li vrèman di. E kreson an konsa, paske ou konnen li kreson se yon bagay ki vrèman fen, lè li pran dlo l ap vin trè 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 piti, li pap menm parèt menm menm, paske mwen manje anpil legim pou moman sa yo, rezon, ou konnen ke mwen fè alètman pou Alisha, mwen oblije manje anpil legim pou m kapab toujou genyen lèt pou lèt mwen kòm se ka toujou genyen vi. Li cho, m ap mete ti lwil kokoye m nan. Ok, jodi a m mete yon bon ti kras. Ok, pou tout kò a ka pran lwil. M pap kite l cho, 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 cho. Ok, la, mwen mete ekrevis yo fri. But nou konnen li te gen, li te nan, li te fè glas, li pap janm fri chwè. Ok, m ap kite li la pou li, tout bagay li rantre anndan. Men asid lan, mwen poko mete li ladan li. Ok, m ap kite li pou yon ti tan, epi apre sa, m ap retounen. Ok, la, mwen prèske bon. Se jis si m kenbe kamera avèk men mwen pito. M santi nou wè bagay yo pi byen lè mwen kenbe kamera a menm. E pa tout tan m ap kenbe l a menm non. pa tout tan m ap kenbe l, e pa m ap kite l kwit non, m ap kite li pran yon ti tan ankò. Ok, nou pral ajoute tomat. M ajoute tomat yo. Se tomat la k ap bay sòs lan koulè. Ok. Melanje, melanje, melanje. Ok. M ap kite li fè yon ti fri. M ap kite tomat la yon ti jan mou la jodi a. Ok. M ap kite l yon ti jan mou. Epi n ap wè talè. Ok, pou pas sos spaghetti a, se pa anyen m ap fè. Se menm sa ki l te bouyi a, m ap mete yon ti kal bè. Ok. Pa moute volim recho an twòp. Mete li. Bè sa mwen mete yon ti kal ladan. M p ap fè anyen ankò. Ok. Lè li fin fonn, m ap just vide spaghetti a ladan l epi mwen fini. Etan sa, mwen genyen sa, mwen kouvri li yon fason pou tomat yo kapab mou. Sa fè mwen kouvri li. Epi m ap tann sa fonn pou mwen vide spaghetti a. Ok mes chéries, kounya la tomat la n ap wè jan li mou. Ok, tomat la li bon konsa. Se konsa mwen te vle li. Mwen pral ajoute zonyon mwen yo. Kouk. M ap tou mete ni piman dous, ni piman pirke. Mete tout, tout, tout ti bagay nou yo ansanm. Epi, mélanger les choses. Melanje, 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 melanje. Ok. M ap kite li fri. Gade kòman li bèl. Nou wè jan bagay lan bèl. Trè, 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 trè bèl. M te vle tomat la mou tankou se pat tomat. Se sa k fè mwen kite li kraze. M te toufe li pou l te kapab byen mou. Epi, m ap tounen. Men spaghetti a, se pa anyen mwen fè nan spaghetti a. Kounye a la, mwen pral brase spaghetti m nan. Oukle. Oukle. Avèk tout grenn lay la. Mwen vle avèk ni grenn lay, ni moso, ni ti pèsi a ki te ladan l lan. Ok, nou wè spaghetti sa pa sipoze pat. Li pa sipoze pat, mes chéris. M te bouyi li tou long. Ok guys, so, n ap gade pou nou wè. M ap mete kèlke engredyan sou li, tankou poud lay, m mete yon ti sèl, paske nou konnen zonyon avèk piman dous, tomat, bagay sa yo toujou fè dlo. M ap mete yon ti pwav jan ke nou wè an. Mwen souvan renmen manje ti pwav mwen, pwav sa jan m toujou di nou an, mwen renmen li anpil. Ou gen dwa nik ap manje yon bagay la, ou just simen sou li, li p ap gen move gou. Ok, lè mwen fin mete li, m ap melanje tout bagay yo nèt. Apre sa, mwen pral vide ti asid ki te nan ekrevis mwen an, nou konnen. Ok, mete ti asid lan, apre sa, byen melanje li, mwen kite l fè yon ti tan. M ap tou mete jiwòf mwen an ki te pike nan piman ansanm avèk ti pèsi mwen an. Mwen pa janm manje ten e m pa renmen manje ten, ok, si w renmen manje ten, mete l. Ok, lè w ap fè sa, w kapab fè li jan ke ou renmen. Mete tout sa ke w konnen ou renmen ladan li. Ok, mwen mete chanpinyon an apre, paske nou konnen chanpinyon se yon bagay nenpòt ti chalè li pran, li gentan kuit, ok. M ap kite li la, m ap fè yon ti toufe li apre pou tout bagay ka antre anndan chanpinyon an. Epi apre sa, n ap wè kòman ti legim nan bon. Ok, mwen menm se konsa m ye mes chéris, m souvan renmen kreye manje, m pa bezwen yon pil, yon pil, yon pil bagay. Nenpòt sa ke mwen gen nan kizin lakay mwen, mwen kreye yon manje ansanm avèk li. Kounya la m ap melanje, ok, apre chanpinyon an fin pran chalè, kounya mwen melanje li la, n ap gade pou nou wè, ti sòs ti legim nan byen, byen, byen bèl, epi spaghetti mwen gentan pre. prepare, ok mes chéris. Defwa ou pa bezwen pil bagay pou fè manje, ok, ou pa bezwen pil bagay. Aprann kreye, manje anpil legim, ou menm k ap bay timoun tete, manje sa yo, yo bon pou ou, y ap fè lèt ou toujou genyen bon vitamin pou timoun nan. M ap mete kreson an kounye a paske nou konnen fèy lan li pa sipoze twò, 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 twò kwit. Epi m ap melanje li, men kòman li sòti. La nou wè ke li ap byen konsonmen, li byen gou. Gade ti ekrevis mwen, ala bèl sa bèl, nou wè. Nou wè kòman li bèl. Eseye manje sa, eseye l, eseye l apre sa, fè m konnen nan yon kòmantè pou nou di mwen kòman nou wè li. Ok, men spaghetti a la, sòs lan, legim nan te gentan kòmanse yon ti jan frèt. La li byen konsonmen, tout legim mwen yo byen gou, tout bagay antre anndan li. N ap gade. A, e pa gou pa w. Sa se fanm ki fè l. Manje konsa, mes chéris, ou pa gen dwa malad souvan, paske dèfwa nou manke manje bagay ki gen anpil vitamin, nou manke bwè dlo tou. Mwen menm mwen bwè anpil dlo epi mwen manje anpil legim, yon fason pou timoun nan ka toujou rete an sante paske l ap jwenn yon bon lèt. Ok, men pla, men pla. Se tankou m ta di w, menm jan w konn fè espageti avèk poul e vyann moli, epi se konsa ou gen dwa fè li avèk sa tou. Ou ka melanje li ansanm avèk espageti a, ou di mwen si ou gen dwa manje li konsa. Mwen menm m pa t chwazi melanje li, m te chwazi manje li konsa. Pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante videyo a. Bye bye mes chéris, n ap wè ankò pou yon lòt ti videyo. Enjoy!